Ayisyen konsène, konbatan, tout sòlda nou yo, leve kanpe pou n defann enterè goud la. Labi Mawon Ayisyen pote pou w yon lòt edisyon sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Nou remèsye tout sipòtè nou yo ki te deja gade e pataje videyo nou yo. N ap mande w pou toujou kontinye fè sa. Pa ezite ekri nou, rele nou, voye imèl ba nou pou di nou sa w panse de inisyativ pwojè Tounen Lakay la e ki fason tou ou menm pèsonèlman ou kapab sipòte òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen nan travay nou gen pou nou fè yo. Jodi a, kòm ou kapab konnen, nou te pote pou ou rezon nimewo 1 a 36 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Jodi a, anvan nou pote pou ou rezon nimewo 37, nou gen yon ti mesaj ke nou bezwen pote pou jèn yo, nou menm sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, kòm se yon gwoup jèn tou nou menm tou, ki te pran inisyativ pou nou mete tèt nou nan pi bon pozisyon pou nou kapab kontribye nan chanjman ke nou ta renmen wè nan peyi nou an. Se sa ki fè jodi a, anvan nou ba ou rezon nimewo 37 la sou inisyativ pou Tounen Lakay la, nou vle di jèn yo, kòm souvan nou kapab nan kèlke anviwònman kote nou tande swa granmoun yo oubyen menm jèn parèy nou yo, yo gen anpil kritik de eta peyi nou ye a, de sitiyasyon sosyal, politik e ekonomik ke peyi nou ye a. Nou vle di w ke si jamè ou twouve w nan yon pozisyon ke w ap tande tip de konvèsasyon sa yo, espesyalman nan bouch granmoun yo ki fè pati de jenerasyon pèdi a, sa se granmoun ki nan 50 an e plis yo, sa vle di manman m, papa m, manman w, papa w, paran nou yo. Si jamè ou te twouve w nan yon anviwònman kote w ap tande yon konvèsasyon konsa, yon konvèsasyon ki vrèman negativ apwopo de sitiyasyon sosyo-ekonomik, sosyo-politik peyi nou an ye a, n ap di w, si w te nan gwoup adilt sa yo, eskize tèt ou, sèlman deplase. Paske nou pa vle w pou joure, pou di anyen, paske ou menm tou kòm jèn, feblès nou, li egziste tou nan lefè ke nou pa kapab jiskaprezan abouti avèk yon solisyon pou peyi nou. Men nou vle di w, pou adilt yo menm, nou vle eskize tèt nou, retire tèt nou nan anviwònman kote nou frekante, nou tande adilt yo vrèman kritik de sitiyasyon peyi nou an. Rezon ki fè sa, paske nou konstate ke adilt sa yo ki vrèman gen kritik negatif sa yo de peyi a, yo menm yo pa t kite yon machaswiv, yo pa t kòmanse yon travay pou nou menm, pou jenerasyon pa nou an fini l. Kidonk, yo koupab tou, yo konplis, nou pa di yo responsab pou sitiyasyon peyi a ye a, non, men yo menm menm, yo pa t pran angajman pèsonèl yo ki pou te kapab ede kòmanse fè yon travay, nou menm, nou menm jèn yo, pou nou te kapab kontinye travay sa a ki pou te kapab kreye anviwònman ideyal sa a kote tout moun ka viv anpè nan sosyete a. Kidonk, ti travay ke jèn ki sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen ta renmen w fè, se ke si toutfwa ou twouve w nan yon anviwònman pami adilt, fanmi oubyen zanmi, antre 50 e swasantèn yo, si ou konstate ke y ap pale de negatif, yo vrèman gen yon pèsepsyon ki negatif. M pa di kritik yo toujou mal non, men nou konnen anpil nan adilt yo, yo vrèman, non sèlman yo pa pran angajman pèsonèl pou yo ede peyi a, men yo vrèman, yo gen yon seri kritik ki vrèman negatif sou sitiyasyon sosyo ekonomik peyi a, sou sitiyasyon sosyo politik peyi a tou. Ou kapab tou tande anpil nan kamarad ou yo, anpil nan jèn parèy yo ap fè kritik sa yo, men ann di se yon feblès yo genyen, yo poko jwenn fason ke yo menm yo kapab pran angajman. Se sa k fè nou menm jèn ki sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, nou te pran angajman pèsonèl sa a pou nou mete tèt nou nan pi bon pozisyon, olye de kontinye pale de pwoblèm yo, nou plis ap konsantre sou solisyon yo, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou travay ansanm, pou nou kapab wè nouvèl Ayiti sa a, Ayiti ki ideyal, ke kote ke tout konpatriyòt nou yo, ni sa ki fè dè tan yo p ap viv nan peyi a, yo kite peyi a pou yon rezon pou yon lòt, nou kapab tounen nan peyi a. Se sa k fè nou te vin avèk pwojè inisyativ Tounen Lakay la. Nou vle wè nou rive nan yon pwen kote tout konpatriyòt yo kapab viv an pè e sa ki te deyò yo, yo retounen nan peyi a, al viv nan peyi a. Sa se sa nou vle jèn k ap swiv mouvman òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen an fè pou nou. Nou vle di w tou, kòm ou toujou nou tande di, n ap di ke ki fason nou ta bezwen ankouraje jèn yo pou yo defann enterè goud la. Kòm ou kapab raple w nan yonn nan videyo pwomo nou yo, nou te bay egzanp ki fason ou kapab defann enterè goud la. Kòm ou konnen jodi a se 19 septanm 2019, sa vle di ane a deja prèske fini. E nou konnen nan fen ane a, anpil nan konpatriyòt nou yo, sa k ap viv odeyò de peyi a, yo prepare pou y al wè fanmi yo, pou y al selebre fèt fen dane yo nan peyi a. Nou vle di w, ane sa a, si toutfwa ou konnen yon fanmi oubyen ou menm pèsonèlman ap vwayaje nan peyi a, pa wè l kòm yon opòtinite pou al an vakans. Paske jan sitiyasyon peyi a ye la, sitiyasyon sosyal, sitiyasyon ekonomik lan, pa gen moun vrèman ki konsyan de sitiyasyon peyi a ki ka di yo pral Ayiti, se an vakans yo prale, ok? Itilize sa kòm yon opòtinite pou aprann bezwen peyi a, pou konprann plis, pou ka pi senpatik a eta sosyal la, pou wè ki fason ou menm ou kapab ede peyi a. Pa di, a, m gen 2 semèn vakans la, m gen 3 semèn vakans m ap pran nan travay mwen, m pral Ayiti, m pral an vakans. Non, ou pa kapab al Ayiti, ou di se an vakans ou ale, konnen sa k ap pase sou teren an la, menm si se nan ou ale, se nan otèl ou ale, oubyen nan bagay prive sa yo ke etranje yo genyen an, ou ka toujou ale, men pran pou yon moman de refleksyon, pa di m pral Ayiti, se an vakans m prale. Paske nan eta peyi a ye la, pa gen pyès moun ki ka ale an vakans si yo vrèman konsyan pou y al pran plezi an Ayiti, si yo vrèman konsyan pou yo wè eta peyi a, pou yo di se an vakans yo prale. Sa se yon lòt bagay nou te vle pataje avè w sou videyo sa jodi a. Rezon nimewo 37 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, kòm nou te di w deja, nou te deja pataje l avè w nan videyo pwomo nou an, ki se fè yon ti machann vann. Kòm nou te di w ki fason nou menm nou vle wè tout jèn adilt k ap sipòte pwojè oubyen mouvman Lanbi Mawon Ayisyen an, nou vle di w, rezon nimewo 37 la jodi a, se ke pandan ke ou menm w ap prepare pou ale, pou fè vwayaj ou Ayiti nan fen dane a, rete sèlman 3 mwa, nou konnen depi mwa desanm nan antre, anpil nan konpatriyòt nou yo vizite peyi a, yo vizite fanmi yo, vizite zanmi yo. E nou vle itilize opòtinite sa pou nou di w, rezon nimewo 37 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, se ke nou vle, nan preparasyon, w ap prepare valiz ou, w ap prepare malèt ou pou w ale, si w te ka fè sanblan ke w bliye yon bagay, ok, bagay sa yo nou tout pote nan malèt nou lè n ap vwayaje ann Ayiti a, nou ka jwenn yo Ayiti. Anpil nan machann yo ki sou lari a, y ap vann yo, yo deja ap vann yo, paske se pwodui sa yo, biznisman yo ann Ayiti yo enpòte deja, paske se aletranje yo voye enpòte yo, espesyalman boujwa yo ki gen gwo magazen yo. Ti machann sa yo ki achte yo an detay la, nou ka di, sa nou ka fè pou nou defann enterè goud la, se ke nou kapab fè yon ti machann vann, ok? Si ou te konnen, ou te konn vwayaje, ou pote tout bagay ou pou ka jwenn yo lè w rive ann Ayiti, ann di, fè yon ti machann vann, achte yon bagay, pat savon, bwòs, sandal, yon mayo, achte l nan men yo pou ou kapab sipòte yo. Sa pa kapab defini ki fason ke ou menm ou kapab ede devlope ekonomi an, ou kapab mete kòb ou nan ekonomi an. Men omwen si chak moun fè l, yo fè yon ti machann vann yon pat, yon bwòs, yon savon, yon sandal. Si nou tout fè l pandan peryòd vakans lan, li kapab ede, menm si se yon ti machann ki itilize kòb la, li fè ti ekonomi pou l voye pitit li lekòl, pou l achte yon ti bagay anplis pandan peryòd vakans lan, l ap ede. Ok? Si nou tout achte yon ti bagay nan men yon machann, l ap ede kanmenm. Kwè m si w vle. Ok? Òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen te pote pou ou rezon nimewo 37 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Pataje videyo nou yo, vizite sit entènèt nou nan www.lanbimawonayisyen.org kote ou kapab aprann de mouvman inisyativ pwojè Tounen Lakay la avèk travay òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen gen pou l fè yo. Pataje videyo avèk zanmi w, avèk fanmi w. Se te kamarad ou Etzer ki te pote pou ou rezon nimewo 37 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, ki se pandan w ap fè preparasyon pou ale vwayaje wè fanmi w avèk zanmi w ann Ayiti pou vakans fen dane yo, itilize opòtinite sa a kòm yon moman de refleksyon pou kapab aprann plis de bezwen ann Ayiti yo, avèk tou pou kapab fè yon ti machann vann, ki se rezon nimewo 37 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Nan non zansèt nou yo, nan non Granmèt la, Lanbi Mawon Ayisyen, ann nou defann enterè goud la. Mèsi bokou.